Fò m di nou, zantray mwen yo, koze ou wè n ap pale la a, se gwo koze kay Madan Lenba. Donk, moman sa yo, jan m di nou, se moman ki vini ak transfòmasyon e sezon. Jan m te di nou sezon akwatik yo, se lè sa lanmou devlope, paske se sezon dè flè, se lè tout moun ap pote kado, ap pote flè bay lòt moun, menm kantèske yo pran moman ki se moman fen desanm yo pou yo pote dè flè, men nou konnen mwa me yo se mwa dè kado. Donk, se koze sa a ki fè w wè yo te vin pran menm mo sa a, ki se mo Papa Loko a, epi yo transbòde, transfere, chanje, nou pa konn ki non nou te ka bay, epi ki se jou Papa Loko ki se limyè, ki se premye ab sakre sou latè. Si yo ta mande w kisa Papa Loko ye, w ap di Papa Loko se premye ab sakre, arbre sacré sur terre. E se koze sa a ki pral fè moman sa a se yon moman lanmou, se yon moman kote tout moun antann yo. Si gon pwoblèm ki poze nan koup la, se moman mwad me. Lontan, jodi a la yo kab di se 25 desanm, ki se yon jou yo pran, ki se jou pou yo fè lòbèy yo, epi, bon, kanmenm, kanmenm, nou konnen moun sa yo depi yo enpoze yo pa gen anyen nou kapab fè. Ebyen, depi ou renmen se moman pou ou eksplwate moman sa yo, pou renmen an plis pwogrese, e pou nou, si gon maryaj pou nou fè, se nan dat sa yo pou nou planifye moman maryaj yo. Donk se sa k fè fòk nou tande radyo Ayibonibo pou nou kapab pa pèdi yon seri de momentum. Pase gon seri de momentum kon pèdi li tonbe. Men l ap fè san.